ap lave ou pati menm ou ki dlo pa pran ban mwen pou m lave menm. Oh, m ap pale avè Youpi, Youpi tchipe mwen. Depi maten ou leve ou pati, menm ou ki dlo pa pran ban mwen menm pou m lave Youpi. M ap pale ansanm avèk ou vire do w ale, ou pa menm di m anyen menm ou antre anndan ou pa menm di m anyen. Oh, Peter. Oh, Richie. Sa k gen, man? Sa k gen mò tris konsa, man? Ayo, Richie, m pa ka swiv, man. A manman m ap panse la, ya pa. A manman, man. Kèt, man. Bagay sa tris wi, man. Ah, monchè, m pa kache di w, man. Lè manman m te la, li te konn konble tout vid mwen, man. Ah, te mèt di sa fò, man. Wè mwen menm, man, m pa nan pye manman m, man. Se mwen ki pou di w kijan m ye, man, kijan m santi. Mezanmi, fò m ta kot makomè m nan la wi. Paske depi lòt jou la m ap rele l, m pa ka tande l menm. Fò m ta rive kot makomè m nan, m konn sa l genyen. Kite m rele James pou l ka pran ti dlo pou mwen. James! James! James wi! Wi manmi! Vin pale dlo pou mwen. Vin al pran ti dlo pou mwen gadyen. Epi apèn fin benyen, m sot fè timoun nan nan baz la. Mwen tou avè dlo a. Wi, kite al pran ti dlo pou mwen. Men dakò manmi, m pa tèlman mize non aske ti aswè pati. Enben oke, pitit gason m. Dakò. Manmi, m fin avè dlo a pou ou wi. Al mete l nan douch la mwen vit mwen. M te gentan mete l wi. Enben oke, pa gen pwoblèm. Ebyen, kòm m bezwen ta pral kot zanmi m yo, m ap prale. Pa rete non, ou konnen m pral kot makomè m nan, pa rete non, m te di w sa deja wi. Ah manmi, ou gentan konn m ap vin jwenn ou. Enben ale, pa rete non. M pap rete, yon sèl ti pale m pral fè. Dakò. Dakò manmi. Oke. Mèsi. Oke, pitit gason m nan. Oh, Youby! Apa m di pran dlo a ban m, ou soti deyò ou pa pran dlo a ban m Youby? Depi maten m soti, m vin la, m pa jwenn anyen menm, kounye a w ap di m pou m vin pran dlo pou ou, ki dlo m pral pran pou a? Pandanstan m grangou a m pral pran dlo pou a? M pa kapab non sè sa. Enben si m te gen ou t ap jwenn. M pa kapab. Se paske m pa gen sa k fè w pa jwenn wi. Wi, m pa kapab, afè m pral regle la. Ki afè w gen pou regle? Se pa timoun ou ye? Afè m pral regle, m pa kapab mwen. Se pa timoun ou ye, ki afè w gen pou regle Youby? Ou gen pou wè l tande Youby, ou gen pou wè li tande. Se lè m mouri w ap konn enpòtans mwen. Toutan m sou latè ou pa janm te konn enpòtans mwen, lè m mouri w ap konn enpòtans mwen Youby. Se mwen ki pou di w menn kijan bagay sa ye menn. Wè mwen menm, m pa nan pye manman ak papa m menn. Menm si se lòt bò yo ye vre, yo konn voye ti kòb ban mwen menn. Lè w ap gade, lè w nan pye paran w, li pi bon wi menn. Gwo bagay ou di la ya pa. Wè m te konn ap gen ti jwenn ti rad mwen alèz men lè kounye a m ap mache tou chifonnen menn. Tou sal menn. Bagay sa menn, li tris anpil menn. Men m ka eseye konprann ou menn, ou konnen menn, kay grann mwen m ye tou menn. Men sa m di w, manman ak papa m yo pa isi menn. Yon moso manman menn, se pi gwo bagay yon moun te ka gen nan lavi, ou pa dwe mete sa konsa. Anfòm wi menn. Richie menn. Ye menn, sa k genyen? Poze non. Ou konnen menn. Nèg pa gen tan menn. Oh, nèg pa gen tan. Sa k ap di menm menn? Ah, mòde a menn. Se mwen k anndan avè l menn. Tout bagay se mwen menm menn. Ah, bèl bagay. Richie menn. Yo menn, ou kwè misye avèk manman l menn? Monchè, de moun sa yo menn, nou ap viv bò kote wi. Yo menn, w ap di menn, si w wè misye ak manman l, w ap panse madanm ak mouche wi menn. Monchè, m pa pale wè se pakèt moun di bagay sa yo menn. Anpil moun panse se madanm ak mouche nou ye. M pa konprann jan misye fè alèz a manman l konsa non menn. M pap kache di w, m apresye fason anpil menn. Non menn, misye bay moun gou menn. Mwen sa m di w menn, jan l ap viv avèk manman l nan menn. Mwen renmen sa anpil, yo, m felisite w menn. Mèsi anpil. Monchè, nou konn jan bagay ye deja menn. Sa gen la kolo? Sa gen la? Ba ou menm, bay jèn jan w ap regle papa. Yo, jere pisin yo pou kont papa. Ah, ou konnen fò jere pisin yo pou mwen, sa k ap fèt menn. Ah, ou konnen menn. Se pa konsa ou menm. Ah, ou konnen menn, on ti ledi m pral tcheke la, bagay. Se sa, nou monchè, fò m tcheke. Ou pa janm pase ledi non menn. M vin la, m pap twò rete non mesye, m ba nou love la, e sa m pap twò rete mesye. Sa k gen menn? Yo menn, di m, m pa konnen, ou menm pou di m kòman bagay ye, kòman òdè a ye menn? Ki bagay mòde misye ap vin di m la, men? A monchè, men, ou gaye m, papa. Kòman w ye, men? M nan baz avè w, men. Mesye. M nan baz avè w, zanmi. M nan baz avè w, pale de mwen. Yo, men, oh. Poukisa w pa mande m pou madanm mwen pito, men? Pou madanm ou? Yo, ban m. Eseye konprann sa, men. Eseye konprann, men. Yo, kòman sa? Men sa m gen, mesye. E men lakay la, w pa ka mande pou li, men. Yo, men, se pa nan yon fim ou ye non, men. Yo, si w pèdi manman w, w ap pèdi nèt wi, men. Mesye, m lage, men m lage, papa. M pa ka rete, papa. M pa ka rete. Yo, misye panse nan fim li ye la, men. Ti mesye, m pa ba nou manti. Nan reyalite a, bay yo de ou pèdi l, ou pèdi l yon fwa, men. Chak jou a bagay serye, men. M pa ba nou manti, mesye. M pa apresye fason misye pale a menm non, men. Ah, monchè, misye ban m. Mesye, bon, m te di m konsa, men. Fò m padon misye, men m pa kapab. Distans li vini, fò m vin nan. W ap jete w? Ah, oblije tou lòt non, men. Men ok, men. N ap wè, mesye. Wi, men, jete m, wi, men. Ebyen, pa gen pwoblèm. Yo, n ap pale. Pou al fè yon tchèk, men. N ap pale, men. Pa gen pwoblèm. Yeah. This is Majestic. Gad lè li ye, li pran randevou e l pa janm vini. Lè l vini la, l pa al kote l di, oh, li te okipe, li te tout. Lè l vini, l pa pran sa pou li. Gade kilè li ye, li pa janm ka parèt toujou. Wè, depi l pa vini la, m ap ale. Paske m kanpe twòp. Fò m kanpe tou. Ey, kanpe w! M pa nan cheri avè w. Poukisa tout sa, cheri? Oh, e pa pou dat ou ban mwen randevou, gade kilè li ye, ou pa janm vini. Men ou konn sa m t ap fè? Kisa w t ap fè? Ah, cheri, ou konnen yon bagay m t ap fè. Men ou konnen manman m lakay la pou kont li, m pa ka kite l fè tout travay yo, cheri. Enben, kòm se pou manman w, pa gen pwoblèm. Eh, sifi ke m te fè anpil travay pou li, men poukisa w te fache konsa? Oh, paske w fè m pèdi twòp tan. Ou te gentan moute byen avè m konsa? Enben, ou konnen m pa renmen sa? Oh, m konn sa, cheri. An pasan, ou bèl, wi, cheri. Oh, mèsi, cheri. Tèt la bèl, wi. Oh, mèsi. M kontan wè w, wi. Mwen menm tou, cheri. Ah, bon sipriz pou ou, wi. E vre, bebe? Ah wi, m te vle fè w konn sa, e m panse ke w ap renmen l. Oh, depi se ou. Eh, fèmen je w, cheri. Ok, bebe. Ok. Antre! Oh, makomè, a pa se ou? Wi, mako. Mesye, makomè, sa fè lontan, wi. Mwen, m te lakay la, m pa t tande w, m kote w la. Ah, ok, makomè. Bonswa, kòman w ye? Mwen anfòm, wi, makomè, e ou menm? Mwen la, kòman aktivite yo ye? Nou la, makomè, n ap gade fè yon ti tan, wi, makomè, m pral pran chèz pou nou chèz. Pa gen pwoblèm. Nou ka pale. Ok. Kòman chita non makomè? Mèsi. Sa regle menm mako, m pa wè w menm. Ah, mwen la wi makomè. M ap rele w nan telefòn, m pa tande w menm. Telefòn mwen pa gen chaj, ou konnen makomè pa gen kouran. Aprè sa, gen la menm. Non la wi makomè, nou anfòm. Kòman ti gason w la ye? Ah, ti gason sa makomè, pwoblèm sèlman l ap ban mwen. Oh, mezanmi, mako. Pwoblèm sèlman pitit sa ban mwen makomè, menm si m ap lave la makomè. M di pou pran yon bokit dlo ban mwen pou m ka lave. Li fè malèlve ansanm avèk mwen makomè. Ti gason malèlve konsa non makomè. Men ti gason nan pa bon timoun. Epi mwen m gen youn la pitit bay tèt chaje depi m voye l la pitit kouri l kouri ale. Oh makomè se pa pa m nan. Ou konnen makomè si m leve men sou li la m ap ba l kou l ap remèt mwen tou wi makomè. Mwen ti gason m nan bon timoun wi. Men fò rale zòrèy pitit ou a. Se pa bon timoun menm. Se pa pale m pa pale l makomè. Se pa pale m pa pale li non m pale ansanm avèk li. Li pa vle koute men m pale l wi m di konsa se lè m mouri lè sa l ap konn enpòtans mwen makomè. Mezanmi mako, fò rale zòrèy pitit la. Enben m pale l makomè li pa vle koute. M kite li, m kite l jan l ye a. Ou kwè se baz la k gate ti gason ba ou? M pa konnen makomè paske m pale ansanm avèk li, li pa vle koute. Mezanmi mako, tèt chaje nèt. Mwen pa m nan bon ti bagay nèt. Mwen tou vize kounya ye. Oh baby wow! Ou konn sa k ap fè madanm ou plezi. Poutèt sa mwen monchè m Konnen m gen bon gou cheri. M konn sa. Eksplike m pa t gen bon gou pa t ap gen twazyèm nan vi. E sa k fè m renmen w konsa. Mwen te konn sa. Sa se chak fwa m te mèt mete l bò tèt ou epi m toujou panse avè l. Mèsi bebe. Ou konnen m renmen w anpil. M renmen w tou cheri, ou fè m kontan. M apresye sa tou wi. A bebe bebe. Fon ti deplase cheri. Cheri m te kontan wè w wi. Cheri. Chans pou ou makomè, mwen genlè se mwen menm ki pi devèn nan, paske pa m nan pa vle tande m menm non makomè. Li pa vle tande m menm. Tèt chaje mako, en mako m pa rete m ale wi. Enben oke makomè, mèsi pou vizit la wi. M al mete w devan pòtay la makomè. Enben oke makomè, m ap pran lòt fwa, m te kontan vizit la wi. En pa gen pwoblèm non, m ale wi. Dakò makomè. Èske nan pòtay la la? Bonswa wi tata. Oh, bonswa pitit mwen, kòman w ye? Pa twò pi mal non, e ou menm? Mwen anfòm wi pitit mwen. Silvouplè, Bibi pa la? Oh, m pral gade si l anndan an wi. Li te la, m pa konn si, m pral gade si l kouche anndan. Vin mete w chita pou m ka al rele l pou ou. Wi, dakò. Ou mèt chita la. Youpi! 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 Poukisa pa moun nan anmède moun menm? M rayi lè moun ap anmède moun menm. Youpi! Ou pral anndan la wi. Li panse se kèk travay m ap ba l fè w al kouche anndan l pa reponn. An Youpi se pa ou menm m ap rele a lè fin ou kouche anndan an ou pa reponn nan. Se pa voye m ap voye w non. On zanmi w deyò a k ap mande pou ou. Enben, di l m ap vini. Ok. Li te anndan an wi, li di l ap vini. Oh, m panse Youpi pa la menm. Li te anndan an pitit mwen, konsa pitit sa ye menm wi. Tèt chaje. Li panse se kèk travay m ap ba l fè, sa fè m rele l li pa vle reponn nan. Konsa misye ye la. Konsa l ye wi pitit mwen. Oh, Peter, sa k gen la? Sa k gen la, Youpi? Si tcheke men, m pa wè w menm. Ah bon, bon, mèsi bòdè pa. Ebyen m kite w zanmi m pitit mwen. Pa pwoblèm non, manmi tata. Tcheke m nan ta men, mwen sa m di la men, al sòti m pral sòti la men, m pap gen tan rete non men. Tèt chaje, pa m pa sòti. Ah ou konnen men nèg pa rete konsa men, mwen sa m di la men. Men n ap tou sòti ansanm men. Ebyen pa gen pwoblèm. Ay pa pwoblèm. Bon, pa gen. Bonsoir matant. Oh pitit gason m kòman w ye? Mwen byen e ou menm? Mwen anfòm wi pitit gason m nan. Mèsi pitit mwen. Ou pa janm pase kote matant ou? Ah mwen la, mwen toujou nan zòn nan. Ou konnen m pa gentan prèske. Ah ok, aprè sa kòman moun yo ye? Anfòm. Epi kot Youby m te vin la? E kot misye menm? Ah Youby pa la non. Oh, koman misye ale? Youby sòti depi talè a la, li pa di m kote l ale non paske li tèlman pa gen respè pou mwen, mesye ap sòti la, li pa pale. Ah misye pa dwe fè bagay sa non. Oh, konsa pitit sa ye, pitit mwen. Poukisa misye reyaji avè w konsa? Youby pa respekte m menm non pitit mwen. M ap pale ansanm avèk li, l ap ban m repons. Menm si m ap lave la, m di l pran yon bokit dlo pou mwen pou m lave. Li pa vle pran, li di l gen afè l pou l al regle. M mande l kisa l gen sou kont li. Youby? Wi. Oh, sa gen la bòdè? Oh, se Youby, gad misye. M pa kontan menm non men. Ah, kote lòt la prale kounya la? Mwen la m tcheko la men, m serye papa, m tcheko la men. Bon bagay m vin dèyè moun la men, paske m gon bagay m pral fè la devan la. E vre men. Ebyen, vin avè m monchè. Ale non men. Sa vle konsa la menm? Monchè, ou konn sa gen ti mwayen m bezwen moun la. Ti mwayen men. Li ka fè l vre paske lòt jou nou nan baz la n ap pale yon ti koze avè l. Oh! Misye gentan moute! Eh misye enève! M t ap pale l de ou, misye gentan move byen. Byen move, m pa konprann kisa misye gen avè w, m panse son pwoblèm li gen avè w. Bon menm pou m bay Youby, Youby ka renmèt mwen wi. Kisa? Wi pitit mwen. Eh enben, Youby rive nan limit li. M pa renmen jan Youby ye a. Enben m pale l tou wi, m di konsa se lè m mouri lè sa l ap konn enpòtans mwen. Oh, matant, m pa renmen l mouri a. Pito di yon lòt mo. Mouri menm, matant. Ebyen pitit mwen, e sa pou m di wi. M pa wè sa m ta. Gen de lè mwen te m santi m bouke ansanm avèk pitit la wi. Ah non, pito di yon lòt bagay, mouri. Jan w bon moun sa kounye a la m mal fè zo. Ebyen ou wè kijan lè ou vin la kijan ou wè m tris, m chita tris. E vre, m wè sa wi. Se jan Youby ap fonksyone ansanm avèk mwen an. Ah, m pa renmen jan misye ap sèvi a. Antoulèka, m ap pale a misye, m ap oblije pale avè l, menm si m konnen li p ap koute m. M ap fè yon mwayen kanmenm pou m regle bagay yo ansanm avè l. Ebyen oke pitit mwen. M te kontan wè w. Mwen menm tou pitit mwen. Mèsi pou vizit la wi. Oke. M ap tounen yon lòt fwa. Ebyen oke pitit. Ebyen chita la menm, pa la manmi la, pa gen pwoblèm manmi. Yeah. Manmi, Youby te la. E vre? Wi, Youby te la, ti pale avè l, pa gen pwoblèm mwen. Bon Youby, kòman w ye la? Ah, mwen trè byen, manmi. Kòman sante a ye? Ah, tout bagay anfòm, e ou menm? Mwen la wi. Aprè sa, kòman w ye menm? Ah, tout bagay anfòm. Kòman manmi an ye? Li pa pi mal non, tout bagay anfòm nèt. Aprè sa, kòman w ap bouje ak manman w la? Ah, tout bagay anfòm nèt, trè byen, n ap bouje ansanm. Se pa vre non Youby, manman w pale m pou ou wi. Paske lòt jou m al kay manman w la, manman w pote m plent ou. Kisa l di w konsa? Li di w pa byen sèvi avè l menm. Mesye, poutan, se pa sa yo panse a non. Youby fò w pa fè sa non Youby, paske manman w bon moun wi, fò w pa fè sa. Wi. Paske tout manman se manman, manman rich se manman, manman pòv se manman. Fò w pa fè sa Youby, fò w koute manman w. Wi, m ap eseye chanje sa tou. Men tou, li gon jan li aji avè m tou lakay la, l ap plede pale anpil nan tèt mwen dèfwa tou, m pa fin renmen fason sa yo tou. Ou konnen lè yo kòmanse antre nan laj konsa, yo varye a tèt yo. Granmoun sa yo se konsa yo ye. Ah ebyen ok, m ap eseye aranje sa wi. M ap eseye aranje sa paske yon bagay m te vin nan men James la, m te vin dèyè nan misye, m pap twò rete non. Lè misye soti di m ap tann li pi devan. Ebyen pa gen pwoblèm non, salye manman mwen. Ok, non pa gen pwoblèm non. Ebyen ok, n a wè lòt fwa. Wi. Ok. Oh, manmi kot Youby? Youby te di l ap tann ou deyò a wi, al gade pou wè si w pa wè li. Waw, sa Youby fè sa la? Ebyen, nou te pase majounen. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Ok ansanm. Genlè kè a pèsiste m wi. Kite m rele Youby pou Youby ka al achte yon bwat lèt pou mwen. Youby! Youby! An ou la Youby m ap rele w kite m ba w dekoutrèl. Ah, yon ti game m t ap jwe anndan la wi. M santi ou konnen m santi m santi m pa twò byen la Youby. Al gade nan tiwa amwa anndan w ap wè yon kòb. Vin al achte yon bwat lèt pou mwen m ka bwè. Ah, yon ti game m ap jwe la. Oh, m di w m pa santi m twò byen Youby, m di w konsa kè a vle pran m la. Ok, ok, ok. Yon sèl lèt la? Wi, yon sèl la. Fè vit li pa rete non. Mesye, wap pale a mesye, konn fò pase nan pisin nan men. Oh, m pa ka pa pull up non men. Misye konn bagay la men. Yo, pa rive. Gade yon ide misye vini men. Paske otrefwa men, m al lòt bò a nan gès la men. Nèg yo ap fè fòkè men, m di m pa pral nan pisin sa ankò. Ou t al nan gès la? M ale nèg yo ap fè fòkè monchè, m pa renmen bagay sa menm monchè. Ebyen sak pase, nou pral nan odife an men. Nou prale men, paske a Youby m te ale sèlman, m te tcheke nou m pa t wè nou men. Oh, poukisa ou pa t al avè m men? Ou pa kontinye ba nou bri menn. E pa fòt mwen monchè, m tcheke nou mesye. M tcheke nou m pa wè nou monchè. Epi lakay mwen m poste men sa misye ap di la. Sa m renmen men. Bon plezi anndan patnè m wap jwenn tout sa w bezwen anndan wap jwenn li nèt. Bagay. Sa k gen la kolòn mwen yo? Sa k gen la, sa k gen la? Sa k gen la? Mesye sa k pase menm? Poze menm. Ah mesye m pa wè nou mesye n ap fè afè nou nou pa tcheke m menm mesye yo l pa bon non mesye. Kisa l ye? Ah monchè bon m chita pou m pale avèk nou. Se pa fòt nou Youby men. Pale avè nou sou nou la menn. Ah sa k pase menm di m non. Sa monchè nou pral fè yon ti pull up nou ti pisin la. Mezanmi pisin menm wi. Monchè! Ti chet li ye. Oh yeah. Dexter, Dexter. Ah ou konnen Dexter. Yo mete l la, mete l la, mete l la, mete l la, mete l la. Yeah. Depi w pa gen sa, depi w pa gen sa ou poko Dexter. Ou poko Dexter, depi w pa gen sa ou pa Dexter zanmi. Wè sa m di w la? Dexter, mwen m bay ti bagay la sa w peke. Nan dezyèm fwa sèlman m prete ou menm. Se sèl memwa sèlman m ap prete w menm. Tonnè boule m se sèl memwa. Ah, monchè, Youpi, man. Bon, mwen se sèl memwa sèlman. On jou pou sa, on jou pou sa. Kòman on jou pou sa, ou menm? Nan selibatè w ap rete? Ah, tout bagay ap chanje. Gade, se, ba, se, papa. Sa w di Richard, sa w di Richard. Oh. Wè misye, bagay masisi misye ap regle. Ah, wi. Sa yo deja, wi. Bagay masisi ap regle. Lòt semèn nan, pa kòman m pral di. Konsa l toujou ap di, konsa l toujou ap di. Lòt semèn, lòt semèn, lòt semèn nan. Wè, wè, e majeste. Oh shit, majeste wi. Li gen bagay lòt fason, wi. Mwen rele ti fanm pou misye, man. Mwen rele ti fanm, nou wè sa misye di m? Kisa? Monchè, kite l viv nan selibatè toujou. Talè, misye, talè, talè, talè. W ap di anyen la, frè m. W ap di, w ap fè vre. Bon, mesye, nou pa konprann. Nou pa konprann mwen non, mesye. Nèg la wè fanm nan, fanm nan nan gou l, men èske fanm nan nan gou l? Ah, wi, se pa sa, wi. Pa nan bese triye, se konsa. Depi fanm nan nan lari a baz, tout nèg ka pase baz. Yo, pa nan bese, pa, pa. Bon bagay pa konsa, men. Lavi a pa konn sa. Ah, sa, chak vin lavi a pa konn sa, lavi a pa konn sa. Moralis, sa mwen avè l la. Sa pa bouch a bwa, pa son. On fwa mwen. Mesye, dat sa m wè David la pa janm vin ansanm avèk règ la ban mwen. Epi m pa santi m kapab la menm non. M pa santi m kapab non. Bonswa manmi Tata. Manmi Tata. Manmi Tata. Manmi Tata. Manmi Tata. Oh, sa manmi Tata gen? Ban m rele Youby. Woy, mwen pa jwenn Youby non men. M pa ka jwenn Youby non. Oh, manmi Tata wi. Manmi Tata. Manmi Tata. M pa ka rete anba sa pou mwen si m pa wè Youby. Oh, sa w gen cheri, sa w gen? Ah. Kisa? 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 Oh, pou lame a, oh, shit. Sa bay mòde a love, wi, man. Ah, mwen renmen sa, man. Yo, felisitasyon, man. Ok, ti makèt m soti la, man. Lontan se te konsa, papa. Oh, bèl bagay, man. Yo, mwen renmen, mwen renmen jès la, man. Yo, mwen renmen sa, mwen renmen jès la anpil, wi, man. Yo, respè. Oh, poze Youby, sa k gen la menm, man? Pa ou menm non, apa. Ou pa sipoze lage kò konsa non, man. Men. Pa gen danje non, man. Yeah, man. Oh. Akoz de manmi misye pa la. Nou pa gen manman, man. Nou pa gen manman. Se chyen ou ye, man. Wè kijan nèg la, gade eta misye gentan ye, man. Ah, bagay la lèd, wi. Misye te sipoze vin poste avè nou, man. Tout bagay deja pase, man. Tout bagay deja pase, misye pa te sipoze fè sa, man. Bagay la tèlman. Se pa pou manti, man. Bagay la manje, man. Pran kado a non, man. Ebyen, n ap pale, man. Pa gen danje, man. Yeah, man. N ap pale, man. man, sa m pa wè w, man. Bon, m t al regle yon bagay la. Epi sa k regle, man? Bon, yon nèg poze tèt frèt. Ah, man, yo, m gen yon kote m fè dèyè la, n ap pale, man. Ebyen, m ap rive kote w ye a la, man. N ap gentan pale. Yeah, man, m ap tcheke w, man. Ebyen, pa gen pwoblèm. Yeah, man, n ap pale. Yeah, pa gen pwoblèm. Youbi! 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 Yo, sa w gen ou lwen konsa menn? Depi talè a m ap rele w m wè w lwen, sa k pase menm? Yo, Peter, m santi m pa ka viv ankò non menn. Paske tout sa k rive yo se mwen ki koz wi menn. M ap tiye tèt mwen wi menn. Oh, Youbi! Ah monchè menn, ou twouve se bon solisyon an sa? Yo menn, m pa gen lòt chwa non menn. Paske sa k rive yo se mwen ki koz menn. M santi m responsab nan lanmò manman m wi menn. Non Youbi, pou mwen se pa meyè solisyon sa non. Se vre ou ka santi w koupab men reziye w menn. Mwen menm menm tou ou konnen m pa gen manman men m reziye m. Se sikonstans lavi a menn. Yo, ou pap konprann non menn. M pat janm konn enpòtans manman m non menn. Se kounya m wè se yon kle manman m te ye pou mwen nan vi mwen menn. Se vre, l te kapab difisil pou te wè enpòtans li, men, petèt se te sèl fason pou te wè enpòtans li. Ou konn sa menm, lavi sa se yon konba. Li karakterize pa tout sa ke ou gen pou rankontre ladan l. Pafwa yo difisil, e pafwa yo konn fasil. Chak moun k ap viv ladan l se yon ewo. Se vre moman difisil, men raple w ke ou se ewo. Petèt, sa ki rive a se jis yon fason pou tire yon leson. E leson sa k pral pèmèt ou grandi, pran konsyans, e tou konnen moun ki pafè a pa egziste. Men sa ki plis enpòtan, toujou met nan tèt ou a chak fwa ou fè yon erè se eksperyans ou ki grandi e ou p ap refè l ankò. San ou lavi a pa gen sans, paske ou se ewo. Ebyen men, m reziye m menn. Ann ale menn. Pa gen pwoblèm menn. M reziye m viv konsa menn, kòman pou n di menn. Nan lavi sa, yon moso manman s on pyès enpòtan pou tout moun. Ou menm ki gen chans jounen jodi a w ap viv ak manman w, m ap konseye w ba l apresyasyon w, akòde l tan w, respekte l, ba l afeksyon, montre ke l enpòtan pou ou. Pa tann se lè l mouri pou w wè enpòtans li. Konsa, ou p ap rive regrete menm jan ak Youby. Se te yon pwodiksyon de MCNG Production.